Jodi a m pral mennen Ti Mari fè paspò. Jodi a nou pral mennen Ti Mari fè paspò. Kòman grann ap avanse la? Ah, sa vit sa gentan gen la. Jodi a nou pral mennen Ti Mari fè batis. Yeah. Paspò, manman. Oh, oh. Ki paspò batistè sa pou bay ki diferan an la? Paspò pou timoun, e pa ti batistè yo ta pral fè. Jodi a nou pral mennen Ti Mari fè paspò. Chita byen pou reponn mesye a kesyon an, wi. Kite, genlè kou li pral vin fè moun wont. Kite non. Ti transpoze w lòt bò. Kòman w rele? Mwen rele Ti Mari. Gade. Ouvè dan w pou pale ak mesye a fò, kòman w rele? Ti Mari! Ok, sa, tande. Kite l fè moun pèdi paspò a la non. Ki nasyonalite w? Ki nasyonalite w, tifi? Dominikèn. Mezanmi, nèg. Ki kote w fèt? Yo pa t aprann nou bagay sa nan lekòl la? E pa dominikèn li ye? Kòman dominikèn nan? De ant Sendomeng ki te fè Ti Mari, gad figi a granmoun nan lòt bò a. Mezanmi, mezanmi. E ou menm, yo pa gentan di w kisa w te ye depi lakay la? Bat pou fouet fè moun pèdi paspò a jan manman w di l la, tande. Bon, Ti Mari, di kiyès ou ye non? Ti Mari, ki sèks ou? 1 mèt 75. Mezanmi. 1 mèt 75? Sa tifi sa ap di la, madanm? Di sa m te fè lekòl sa. Se pa 1 mèt 75 nou te di ye? Manman fèmen dan w, m ka fè w soti la, wi. Lè m dwe grann, m k ap gad grann, m k ap gad. Bon, mezanmi, Ti Mari, di sa non. Tifi, fout bay bagay la byen, fè vit. E pa menm ki te. Fè fout, mwen menm ki te di. Mezanmi, e mwen menm ki te di. Ma fout, mwen menm ki te di konsa, mwen menm ki te di kisa? Ou menm ki te di, te di 75 an. Gade yon koze, mesye. Mwen menm ki gate nan kay la, wi. Fèmen dan w, lè. Lage bout la w ap chifonnen non.